Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou pa bliye jan ke nou wè l nan gran tit lan, nou pral trete yon gwo bout sijè ki pral kapab fè tout moun ebranle, tout moun konprann ke nan domèn sediksyon an, nou se wa e nou se mèt. Zanmi m, fòk ou abòne avèk chanèl la, paske se sa k pral pèmèt nou ale pli lwen, e sa k ap pèmèt nou pote plis bagay pou ou de jou an jou, e se mwayen pou ankouraje nou, pou nou kapab fè siksè. Ribrik sa se Devenu Pro, chanèl sa se Zangle Imaj, zanmi k ap pale avè w la se Pirana. Pa bliye zanmi m, nan domèn sediksyon, nou se mèt. Sa w ap fè pou w abòne? Abòne w! Jan ke nou te anonse l nan gran tit lan, jodi a nou pral montre w kòman w kapab pran nimewo yon fi an piblik. Epi n ap montre w mwayen ki pi fasil k ap fè li bo li tou, san ke l pa rann kont ke te gen anpil moun ki antoure l, ke gen anpil moun k ap fikse l, tou sa. Mesye, pa bliye m toujou di nou, si ke nou vle vin yon pwo tout bon vre, nan domèn sediksyon an, fòk nou konpòte nou yon fason, ok? Fòk nou toujou alamòd, fòk nou toujou ice. Mesye, toujou fè ti cheve nou. Achte bèl ti tenis met nan pye nou. Ok? Achte bèl ti mont, bèl ti chèn met nan kou nou. E depi w fè sa, w ap vin ice man. W ap ice bro. Tankou ameriken. W ap ice bro. Mesye, m konnen nou renmen sa. E pa djòlè. Ok, byen. Mesye, pa bliye, sa k nan tèt yon fi, otomatikman l rantre nan yon kote ki gen anpil moun, tankou nan yon match foutbòl, nan yon restoran, nan yon bar, tou sa. Sa k nan may li, nan entèlijans li, se atire tout moun k ap swiv li. Ok? Sètadi, lè ke li vini, li ta renmen anpil moun ap swiv li, ap gade l. Ebyen frè, pa bliye bro, pandan ke w ap bwè a, si l chita anfas ou menn, li pa bezwen sou menm tab avè w. A chak fwa ke w fin leve vè lan, ou depoze l, fè l yon ti zye tou menn, fè l yon kout zye. Montre l ke li enterese w. Ok? Epi, sa ki genyen toujou, otomatikman w fè sa pandan 3 fwa li swiv ou. Apwoche l, pa di l ke w ap vin kote l, just leve an gentleman epi rive sou li. Otomatikman w rive sou li, bro, gon jan pou konpòte w tou man. Pa kouri al di l ke, chè, ou konnen m renmen w, ou konnen ke m vle w pou madanm mwen, non, poze w. Ou konprann, m pral ba w teknik. Wè lè ke w rive, fè l konnen ke l bèl, ok? Baby, m pa ba w manti, ou bèl anpil wi cheri. Ti zye w byen ice, so ti bouch ou byen fèt menn. M pa ba w manti, ou kraze la wi. Ou atire tout moun, ou pa remake ke tout moun ap gade w? Ou genlè pa wè sa? Ok, ebyen se konsa. Lè sa l pral di e vre, waw, mèsi, gade yon jenòm. Donk se ti mo sa l pral di. Ou wè lè l twouve l nan moman sa, gade frè m. Ou gen fanm nan deja ou pa kwè? Ou pa kwè m zanmi m? Gade, si w dakò, mete yon pous ble nan moman sa n ap pale a. Ebyen, dezyèm bagay ki pral fèt toujou, pandan ke w ap pale avè l, montre l ke li enteresan, montre l ke ou ta renmen rewè l toujou, tou sa. Epi aprè, men kijan w pral pran nimewo l. Blip! Sa merite yon minit silans. Byen. Rete konsa, di demwazèl la. Hey, baby, ou konnen gen anpil moun k ap swiv ou. So, m pa vle ke w montre w diferan de yo. So, m pa vle tou ke w fristre pa rapò ke se mwen ki twouve ke w bèl, m vin di w sa. Jis ban m nimewo w la. M ap kenbe l nan tèt mwen, epi lè m rive, m a ekri l nan telefòn mwen. Ok? M p ap ekri l kote w ap ban mwen l lan non, men ban mwen l kounye a. Epi l ap ba w nimewo a. Nòmalman, bro, l p ap reflechi, l ap ba w li menn. Yo, ou pa kwè m? L ap ba w li, frè. Al fè eksperyans lan pou wè menn. Wè lè l fin ba w li, fè jan w di a. Pa ekri l devan l. Pa ekri l sou tabliye an menn. Rive kote w lan, ekri l, epi menm kote a, bro. W ap sezi, w ap kominike avèk li pandan l nan plas li, ou nan plas ou tou. Epi li ka menm anvi di w vin chita bò kote l menn aprè menn. Yo, al fè sa tande papa, si w vle kwè m. Kwè m, epi si w pa kwè m tou, al fè eksperyans lan, epi vin ban m nouvèl frè. Blip!